Egzakteman, jodi a fè madi. Koute, koute. Jodi a fè egzakteman, wi, jodi a fè, non, non, m poko rive nan 3 mwa. Jodi a fè egzakteman 10 jou. André Michel fè yon deklarasyon, e pandan l te nan palè jistis la, sou prizonye politik, nou ka konsidere Aberson kòm prizonye politik, k ap manje prizon e abitrèman, kote ke Léon Charles fè arete l, eksetera. André di konsa, lè yo poze l yon kesyon, li di konsa ke se Core Gwoup la ki mete Ariel kote l ye a. Ou pa ka di sa, André. Men aprè sa, André di, yo voye komisè gouvènman an ale, yo voye minis jistis la ale, paske se yo menm ki te konstitiye yon obstak pou prizonye politik yo. Se pa vre. Liliane, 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 non, m poko, koute, koute, Non, nou pral reponn, nou pral reponn toutalè. Non, non, ban m fini, André, ban m fini. André, w ap kite m pale. Non, André, André, non, wi, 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 non, m ap aji sou sa w fè, ou fè pè. Gade, gade, fè m Liliane, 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 Mwen m te menm panse se André k premye minis lan wi. Wi, Liliane, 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 ou pa bezwen yon akò politik pou libere prizonye politik. Se konjonkti politik la k chanje. M ap ba w yon egzanp, m ap di w. Si gen. Se youn nan premye jès de bòn volonte lè nouvo gouvènman fèk fòme. Pa bezwen akò. Liliane, pa bezwen akò. Se lage tout moun. Pa bezwen akò pou sa. Arestasyon ilegal abitrè, ki akò politik? Se pa yon opinyon, se pa yon fè. Mesye dam, mesye dam. Se yon fè, se pa yon opinyon. Mwen fò m gen dwa pou m pale. Depi gen prizonye politik, sa vle di gen de aktè nan chenn penal la ki kontribye. E yo wè sa k pase jounen jodi a, si Aberson kapab nan prizon toujou, Anel Belizaire nan prizon toujou, gon yon grenn moun ki responsab. Li rele Bernard Sainvil. Konstitisyon peyi a, m ap pale 1987 la, m pa pale sa k te la avan yo non, li fè dwayen an jij la libète endividyèl. Sa vle di kisa Liliane? Lè ou fè yon rekou an habeas corpus devan dwayen an, dwayen an ap statye. Mentnan, ministè piblik la, si l pa vini, dwayen an e Rock Cadet fè l an 3 okazyon. Ministè piblik la pa vini, li deside an atandan y a vin fòmalize yo. Paske konvansyon entèamerikèn nan di klèman, nan kesyon libète endividyèl, pa dwe genyen obstak. Sa vle di, si m pran egzanp Tibwa, Petibwa, Petibwa, Petibwa lè prizonye politik, se pa yon akò politik ki libere yo. E m ap prale pi lwen toujou, m ap pran yon lòt egzanp. Si w pran dosye Reginald Boulos, resamman, jis avan Jovenel mouri, yo fè ULCC abitrèman, ilegalman, mete desizyon, jan yo te fè l la, nou pa antre nan fon dosye a, men m ap di fòm nan. Yo fè bloke kont moun yo, mete manda, eksetera. Imedyatman aprè Jovenel mouri, gen yon rekou ki fèt bò kote dwayen an. Li leve yo tout, wi, paske konjonkti politik la chanje. Men, lè Jovenel te vivan, li pa ta fè l. Donk, m pa bezwen yon akò politik pou prizonye politik. Dènye bagay m ap reyaji sou CEP. Mezanmi, akò Montana. Akò Montana, se yon akò. Non, Pierre, n ap oblije retounen nan akò Montana. Bon, ok, bon, ok. Non, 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 m ap fini nan pa Ariel la. Ariel, akò Ariel la. Si w pran akò Ariel la, se yon akò, se yon alyans, se yon akò swisidè. Yon vye akò. Ki pa K ap touye peyi a. Ki pa pou lòt bagay pou fè PHTK tounen sou pouvwa. E lè w di konsa gen de sektè kle nan sosyete sivil la ki pral, ki pral, ki pral. Liliane ta renmen di yon mo. Men gen anpil ladan yo tou. Gen moun ki pa siyen akò a ki la. Mwen menm kisa m ap tann? Sa se CEP pi enpòtan pou mwen avèk kesyon sekirite epi lòt pwoblèm tou, kesyon tout dekrè ki te pran yo, ki mete kounye a tout vwayou, tout moun ki te dilapide lajan trezò piblik la, pou m vin remete yo sou moun ankò e pou yo ale nan eleksyon? Non! Donk, mwen menm mwen panse, avèk Ariel, se menm kontinite a. E dayè, li gen 2 mwa e yon semèn, kisa w wè? Pa gen okenn aksyon ke w wè l poze ki montre ke li ap retabli kesyon sekirite, kesyon jistis la anndan peyi a. Pa gen anyen. Se vyolans total, wè. Bon, wè, nou rive nan fen premye pati emisyon, n ap tounen tousuit, André Michel. Wi, fò tounen avè mwen. Wilson, n ap tounen, Orluis n ap tounen. Se nan administrasyon ki gagote lajan Petro Caribe. Se enkoyerans an. Pa gen pwosè Karibe nan akò a. Lòt di, lòt di, lòt di, non, non, Ariel pa site okenn kote nan dilapidasyon fon Petro-Caribe. Administrasyon. Ou pa ka di paske yon moun te avèk, paske nou avè l, sètadi nou di l politik, se yon alyans ak PHTK. Il faut l'assumer. Ou gen dwa di li. Paske w di l a chak fwa. Men jodi a, nou fèt akonpli. Dakò. Fòk ou asime ke jodi a, antanke pòtpawòl Ariel, SDP nou alyans ak Jovenel, ak PHTK, ak Martelly. E lè sa, yo asime ke kesyon bon a, asime sa. E lè sa, w ap gen kouraj, w ap avanse. Men jodi a, w ap pale de ripti, se yon pwosesis. Ulrich, se yon pwosesis. Non, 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 non. Pa derape, avèk moun ou derape la ki Ariel, se yon eleman enpòtan anndan rejim PHTK. Sètadi ke lè w ap di ou se yon pwosesis, w ap bay tèt ou manti, w ap bay popilasyon an manti. Non, tande, men m pa kwè w bay tèt ou manti. Ban m reponn, ban m reponn. Diskou sa, pou blofe pèp la. Ban m reponn, ban m reponn. Jodi a, Alo, alo, alo. Ou pa nan tranzisyon ripti, ou pa nan wout sa. Ulrich, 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 tande, non, non, non. W ap kite Ulrich pale? Ban m di de bagay, ban m di, ban m di de, ban m di de bagay. Pierre, poko apre. Non, ban m di de, ban m di, ban m di, ban m di de bagay. Non, li enpòtan. Pierre, kite l di de bagay yo, non, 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 m ap di de bagay. M ap di de bagay. M ap di de bagay. Atansyon pou n pa gate emisyon. Atansyon. Pa gen pèsonn moun ki ka fè m kwè nou ka leve yon bon maten epi on fè laripti. Ah, se pa sa w te konn di. De, de, wi Liliane, tande. De, dezyèm bagay. Ou pa ka di m paske Ariel Henry te nan gouvènman Martelly, epi, dikou, l pa ka fè ripti. Pas, alòske Ariel Henry, E ki siy li bay, ki siy de ripti li bay la depi 2 mwa? Si nou fè l konsa, Liliane. Men ki siy de ripti li bay depi 2 mwa? Liliane, Liliane, m pral di w, ou konn ki danje k gen nan sa w di a? Paske si w fè l konsa, ou pral di moun nan Montana yo ki te nan gouvènman Gérard Latortue yo pa ka fè ripti. Ou ka di moun nan Montana yo ki te nan gouvènman Michel François yo pa ka fè ripti. Nou pa ka divize peyi a konsa. Gouvènman Michel François? Wi, byen si. Gen ladan yo ki te direktè jeneral nan Michel François. Nou pa ka divize peyi a. Se ansanm pou n avanse. Pran de pozisyon pa nou. Pozisyon pa nou. Gon presizyon, gon presizyon. Liliane, Liliane, Ariel Henry, ah, non, tann. Liliane. Ariel Henry pale de eleksyon e referandòm. E nou asime sa, referandòm. E sa, m ap ba w, m ap, m ap. Non, non, ou asime sa. M ap reponn Liliane. Nan akò politik, nou asime ke fòk gen yon deba sou konstitisyon an. N ap mete yon asanble konstitiyant. Si popilasyon an rejte l, ebyen, y aura pas de changement constitutionnel. Ça fait partie du calendrier. L ap tounen eleksyon. Jan, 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 jan Jovenel te prevwa l la. Liliane, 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 Liliane. Sa se yon trayizon. Liliane, non. Liliane. Se yon trayizon. Liliane. Sektè demokratik la, se nou menm ki te kòmanse pwone chanjman konstitisyon. Ok, ok. Jovenel te vin pran l aprè. Dakò, dakò, dakò. Alò, mezanmi, non, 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 fò bay pwofesè Jadwe an nou kalme nou, an nou kalme nou. M t ap di yon bagay sou, non, m t ap di yon bagay sou kesyon prizonye yo. Non, Pierre, pa fè sa, pa pase. Non, non, pa pase avèk mwen. Non, ban m di l, ban m di l, ban m di l, ban m di l, ban m di l. Ou nan èkondisyon, n ap transpire. Lè nou t ap siyen akò a. Alò, se nòmal paske piske nou menm nou nan, nou Montana. E nòmal nou fè atak yo. Pa gen pwoblèm, m ap reponn. Kalmeman. Y ap pale de akò, yo pa dakò. Ou nan akò Montana, mwen menm, mwen nan lòt. Se nòmal. M pa gen, men senp. Lè atak son senp. De bagay. 1, depi nou kòmanse diskisyon avèk Ariel Henry, nou te di l gen dè zobstak, gen dè iritan, fò l ekate yo. Tèlke Rockfeller Vincent. Ou sot di yon bagay la sou kesyon doyen. Le doyen décide sur les conclusions du commissaire du gouvernement. Non. An matyè. Se nan administrasyon ki gagote lajan Petro Caribe. Pa gen, pa gen pwosè Karibe nan akò a. Lòt di, lòt di, lòt di, non, non, Ariel pa site okenn kote nan dilapidasyon fon Petro Caribe. Administrasyon. Ou pa ka di paske w konn avèk, paske w avè l. Sètadi nou di l politik, se yon alyans ak PHTK. Il faut l'assumer. Ou gen dwa di li. Paske w di l a chak fwa. Men jodi a nou fèt akonpli. Dakò. Fòk ou asime ke jodi a antanke pòtpawòl Ariel, SDP nou alyans ak Jovenel, ak PHTK, ak Martelly. E lè sa, yo asime kesyon bon a, asime sa. E lè sa, w ap gen kouraj, w ap avanse. Men jodi a, w ap pale de ripti, se yon pwosesis. Ulrich, se yon pwosesis. Non, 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 non. Pa derape, avèk moun ou derape la ki Ariel, se yon eleman enpòtan anndan rejim PHTK. Sètadi ke lè w ap di ou se yon pwosesis, w ap bay tèt ou manti, w ap bay popilasyon an manti. Non, tande, men m pa kwè w bay tèt ou manti. Ban m reponn, ban m reponn. Diskou sa, pou blofe pèp la. Ban m reponn, ban m reponn. Jodi a, Alo, alo, alo. Ou pa nan wout sa. Ulrich, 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 tande, non, non, non. Ou ap kite Ulrich pale? Ban m di de bagay, ban m di, ban m di, ban m di de, ban m di de bagay. Pierre poko apre. Non, ban m di de, ban m di, ban m di, ban m di de bagay. Non, li enpòtan. Pierre kite di de bagay yo, non, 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 ap di de bagay. M ap di de bagay. M ap di de bagay. Atansyon pou n pa gate emisyon. Atansyon. Pa gen pèsonn moun ki ka fè m kwè nou ka leve yon bon maten epi on fè laripti. Sa se sa te konn di. De, de, wi Liliane, tande. De, dezyèm bagay. Ou pa ka di m paske Ariel Henry te nan gouvènman Martelly, epi, dikou, l pa ka fè ripti. Alòske Ariel Henry. E ki siy de ripti li bay la depi 2 mwa? Si nou fè l konsa, Liliane. Men ki siy de ripti li bay depi 2 mwa? Liliane, pral donk, ou konn ki danje ki gen nan sa w di a? Paske si w fè l konsa, ou pral di moun nan Montana yo ki te nan gouvènman Gérard Latortue a, yo pa ka fè ripti. Ou ka di moun nan Montana yo ki te nan gouvènman Michel François yo pa ka fè ripti. Nou pa ka divize peyi a konsa. Gouvènman Michel François? Wi, byen si. Gen ladan yo ki te direktè jeneral nan Michel François. Nou pa ka divize peyi a. Se ansanm pou n avanse. Pran de pozisyon pa nou. Pozisyon pa nou. Gon presizyon, gon presizyon. Liliane, Liliane, Ariel Henry, ah, non, tann. Liliane. Ariel Henry pale de eleksyon e referandòm. E nou asime sa, referandòm, e sa. M ap ba w, m ap, m ap. Non, non, ou asime sa. M ap reponn li. Nan akò politik, nou asime ke fòk gen yon deba sou konstitisyon an. N ap mete yon asanble konstitiyant. Si popilasyon an rejte l, ebyen, y aura pas de changement constitutionnel. Sa fè pati di kalandriye. L ap tounen eleksyon. Jan Jovenel te prevwa l la. Liliane, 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 Liliane. Sa se yon trayizon. Liliane, non. Liliane. Liliane. Sektè demokratik la, se nou menm ki te kòmanse pwone chanjman konstitisyon. Ok, ok. Jovenel te vin pran l aprè. Dakò, dakò, dakò. Alò, mezanmi, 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 an nou kalme nou, an nou kalme nou. M t ap di yon bagay sou, non, m t ap di yon bagay sou kesyon prizonye yo. Non, Pierre, pa fè sa, pa pase. Non, non, pa pase avèk nou. Non, ban m di l, ban m di l, ban m di l, ban m di l, ban m di l. Ou nan enkondisyon, n ap transpire. Lè nou t ap siyen akò, alò, se nòmal paske piske nou menm nou nan, nou Montana. E nòmal nou fè atak yo. Pa gen pwoblèm, m ap reponn. Kalmeman. Y ap pale de akò, yo pa dakò. Ou nan akò Montana, mwen menm, mwen nan lòt. Se nòmal. M pa gen, men senp. Les attaques sont simples. De bagay. 1, depi nou kòmanse diskisyon avèk Ariel Henry, nou te di l gen des obstak, gen des irritants, fò l ekate yo. Tèlke Rockfeller Vincent. Ou sot di yon bagay la sou kesyon doyen. Le doyen décide sur les conclusions du commissaire du gouvernement. Non.